Chè konpatriyòt, frè m ak sè m, bonswa, bonjou, tou depandaman de kote n ap gade videyo sa. Non pa m ankò yon fwa se Enjenyè Agro-Forestier Robens Beauvoir ki vin pale nou jodi an de yon tèm ki vrèman enpòtan, ke anpil nan nou pral aprann yon pakèt bagay ansanm avè m. E tèm nan se vin pale nou de itilite e wòl e fonksyon chovsouri nan anviwònman an. E m panse ke anpil nan nou ki pa t konnen itilite mamifè sa, nou pral wè ansanm avè m ki tip de kontribisyon e tip de travay li ap fè nan anviwònman an. N ap tounen pou plis detay. Nou retounen pou nou vin pale de sijè prensipal nou ke n ap trete jounen jodi an ki se itilite, wòl e fonksyon chovsouri nan anviwònman an. Anpil nan nou konnen ke animal sa se yon animal yo dyabolize, anpil moun toujou atribye l a dè fen malefik, yo souvan di chovsouri lè l vole leswa se lougawou, chovsouri se mouvman dyab li regle. Men jodi an m pral mete sou tab la ansanm avè nou yon seri de verite. Paske chovsouri se yon mamifè ki gen yon itilite vrèman, vrèman, vrèman espesyal nan milye anbyan an e se sèl mamifè tou ki rive vole. Gen lòt mamifè ki egziste, pami yo nou konnen rat se yon mamifè, men chovsouri fè pati klas de mamifè, se sèl li menm ki rive vole. E chovsouri gen yon wòl ki vrèman enpòtan nan lanati. Chovsouri, yo divize an 2, gen 2 tip de chovsouri. Gen yon chovsouri ki se yon chovsouri ensektivò, sa vle di ki nouri pa ensèk. E gen yon lòt tou chovsouri ki rele chovsouri vanpi, ki nouri tou pa san animal e san zwazo. E jodi an, anpil nan nou pa ta ka imajine ki tip de kontribisyon e travay chovsouri ap fè nan anviwònman an. Chovsouri se yon animal ki vrèman enpòtan, li rive kontwole anpil ensèk ravajè. E ensèk ravajè sa yo, nou tout konnen ke lè yon ensèk ravajè atake yon kilti, ki tip de dega ke li fè. Li pote yon domaj, li redwi nan kantite sa ke pwodiktè a te prevwa li t ap jwenn an tèm de randman. E tou, li redwi tou kalite pwodwi an, li pèmèt, li vin fè yon defòmasyon mekanik nan sa ke moun nan li t ap espere de kilti li a. E gras avèk chovsouri, nou fini pa jwenn yon seri de solisyon avèk ensèk ravajè sa yo. E daprè chif yo ke nou rive jwenn, ensèk ravajè yo rive pote yon fòm de defisi avèk sektè sa, avèk agrikilti, avèk pwodiktè yo, ki rive nan yon chif de 2,5 a 3 milya de dola ameriken pa an. Sa vle di anpil. E gras avèk chovsouri, si se pa t chovsouri, si se pa t prezans chovsouri, li te kapab plis. Ou jwenn chovsouri rete nan kav, ou jwenn chovsouri rete nan gwòt, ou jwenn chovsouri rete tou nan tinèl, ou jwenn chovsouri rete nan plizyè espas ki abandone, vye kay ki abandone, ou jwenn chovsouri ladan l. E distans animal sa li rive pakouri, paske chovsouri an li dòmi pandan 20 è nan jounen an, yon jounen nou tout konnen l pote 24 èdtan, e nan 4 èdtan chovsouri an fè ke l soti pou li al travay. Lè m pale nou travay, se fòm de kontribisyon ke mwen sot di nou toutalè an, chovsouri li kontwole ensèk, chovsouri li polinize. Pi devan m pral detaye ansanm avèk nou ki tip de travay e fòm de kontribisyon chovsouri an li pote avèk nou menm. E nan 4 èdtan chovsouri an fè pandan ke li soti an, li rive pakouri ant 3,5 a 4 mil kilomèt. Sa vle di anpil. Chovsouri an li gen yon dejeksyon li lage nan sòl la ki rele gwano. E gwano sa tou li se yon angrè natirèl pou sòl la, ke sòl la bezwen fètilizasyon l, paske nou tout konnen ke tip dangrè natirèl sa yo li bon pou sòl lan, li pa koze okenn dega avèk aspè biyolojik sòl lan genyen. Lè m pale de aspè biyolojik, ki se mikwo-òganism ke sòl lan li genyen ladan l ki pou pwoteje sòl lan kont lòt eleman ki vle vini pou koze dega ansanm avèk espas sa. Mwen panse tou jodi a la nou kapab tou mennen yon politik tou pou nou deklare pou leta lakay mwen e pou mond lan tou, paske jodi a la espès sa li vrèman pèsekite. Yo pa lye l ansanm avèk kowonaviris, e yon peyi tankou Pewou, yo pèsekite anpil e nan moman an la yo kòmanse tiye yo. Mwen panse jodi a la nou kapab tou kòmanse mennen yon fòm de konba pou nou mande pou yo pwoteje espès sa, paske chovsouri an li pote yon kontribisyon ki vrèman enòm e avèk milye anbyan an, nou te kapab tou mennen yon politik tou pou nou pwoteje espès la. Paske jodi a la, pa rapò avèk fame viris sa ki ap ravaje lemond lan ki rele kowonaviris lan, yo fini pa palye chovsouri an de viris lan. ke jiskaprezan pa gen okenn etid syantifik ki pwouve ke sa yo di an se vre. E se youn nan fòm dakizasyon ki pral pèmèt ke espès sa li vin plis an danje de disparisyon paske li te deja an danje de disparisyon pa rapò avèk fòm de pèsekisyon ke yo pote kont li. N ap tounen pou dènye pati a. Nou retounen pou dènye pati ke nou pral trete ansanm avèk nou nan tèm ke n ap pale a, ki se fonksyon prensipal chovsouri an. Li jwe wòl kontwolatè natirèl. Lè m pale de kontwolatè natirèl la, li jwe wòl yon kontwòl byolojik. Sa ki yon kontwòl byolojik? Yon kontwòl byolojik se lè ke ou itilize yon animal osinon anviwònman an ke ou jwenn yon fòm de divèsifikasyon nan sa yo rele fon nan. Gen de animal ki la pou kontrekare e kontwole yon seri de ensèk ki la pou fè dega e koze dega avèk yon seri de kilti. Chòvsouri an jwe wòl sa, li kontwole ensèk ravajè yo. E a raple nou ke se sèl mamifè tou ki vole nan nwit, se chòvsouri. Gras avèk chòvsouri, nou rive sove anpil kilti. Nou rive sove anpil kilti tankou pwa, mayi, koton, ke se youn nan kilti ke yo itilize pou fè rad mete sou nou, e yo itilize koton tou nan kesyon bagay medikal, e gras avèk chòvsouri, nou rive sove kilti sa yo, ke ensèk ravajè yo te kapab koze plis dega. E a raple nou, chòvsouri an lè li soti nan nwit, li rive konbat ensèk. Ou rive jwenn chòvsouri an lè l soti pandan 4 è tan ke l soti pandan nan nwit lan, yo rive manje plis ke 1 milya tonn densèk. E se yon fòm de travay nou ta sipoze valorize. Nou pa ta ka imajine gon seri de plant n ap wè ki leve nan yon seri de zòn, ta ka di, waw, èske lèzòm ka pase pou y al plante l la? Non, se travay chòvsouri, se travay zwazo, paske m pa pale de zwazo, m pa oblije santre m sou li, m oblije pale de chòvsouri. Chòvsouri an li jwe yon lòt wòl ki vrèman kapital e enpòtan tou, ki se polinizatè. Sa ki rele polinizasyon? Polinizasyon an, se ke se yon transpòtasyon de polenn nan de yon flè A a yon flè B. Je t'explique. Transpòtasyon polenn nan ki pase pa etamin nan ke w jwenn nan flè maskilen an e ki al pase, ki soti nan etamin flè maskilen an ke ensèk la osinon chòvsouri an li transmèt nan stigmat flè feminen an, ki vin ba w sa yo rele jèminasyon an e fekondasyon an. E se la, nan finalizasyon kounye a ou pral jwenn ke plant lan, li vin friktifye, li vin ba w fwi. Se sa ki rele polinizasyon. E pa t ap genyen plant e manje sou yon seri de kilti san chòvsouri. Pa egzanp, pami kilti sa yo, pami plant sa yo, pèmèt ke m di nou, ou gen zaboka ki polinize pa chòvsouri, ou gen gwayav ki polinize pa chòvsouri, ou gen mango ki polinize pa chòvsouri, ou gen bannann tou, pou n site sa yo ki polinize pa chòvsouri. E m panse, mamifè sa li gen yon kontribisyon ki vrèman enpòtan e ki kapital. E m panse ke jodi a la nou ta sipoze rantre nan konsyans nou pou nou eseye konsève e pwoteje mamifè sa. Paske travay l ap fè a, lèzòm poko janm rive gen dimansyon pou pote fòm de kontribisyon chòvsouri ap pote a, paske se nou menm ki fè sa yo rele destriksyon antwopik lan. E se nou menm tou ki pa janm ka rive pote fòm de kontribisyon chòvsouri an pote. Lè nou teni kont, chòvsouri an l ap plante dè e dè milye pyebwa nan nwit nan travay ke l ap fè lè li ap transpòte grenn fwi yo pou l al plante yo nan yon lòt zòn, nou menm nou poko ka fè l. Okontrè nou menm se detwi nou detwi. E nou menm lòm nou poko janm rive gen dimansyon pou nou planifye yon fòm de kanpay de rebwazman nan nivo ke chòvsouri an fè l la. M panse jodi an, nou kapab rantre nan konsyans nou pou nou di aba, pou n di wi avèk chòvsouri, pou n di non avèk destriksyon chòvsouri e destriksyon abita yo. Se te frè nou, zanmi nou, enjenyè agwoforestye Robens Beauvoir ki te vin debat tèm sa ansanm avè nou. Mwen di nou mèsi ankò yon fwa e a la pwochèn. Viv Ayiti, viv lemond, viv yon anviwònman ki sen, paske nou pa gen de ekosistèm, se yon sèl nou genyen. Ann pwoteje animal yo, ann pwoteje espès yo, ann pwoteje plant yo pou nou ka viv pi byen. Ayibobo, mèsi bokou.